Yon gwo bonjou, bonswa a tout zanmi Leve Kanpe pou n sove Ayiti an. Jodi a se madi 18 novanm 2025. Se yon plezi pou nou sèvi w. Nou remèsye gran Dye kreyatè a ki pèmèt nou antre lakay chak oditè, oditris pou yon nouvo emisyon. Nou remèsye tout moun k ap swiv nou, espesyalman ou menm k abòne ansanm avèk nou, ki ban nou yon like, ede nou pataje videyo yo. E nou di byenveni avèk tout moun ki pral jwenn nou pou la premyè fwa. Nou di w sèl fason ou ka sipòte isi an, se abòne ansanm avèk nou, ban nou yon like, ede nou pataje videyo, pataje nan gwoup WhatsApp, pataje nan gwoup Facebook, pataje sou Instagram, epi toujou kite yon kòmantè pou n fè nou santi ki kote w ap swiv nou. Chak fwa gen enfòmasyon, n ap pote yo pou ou lakay ou, ou p ap bezwen deplase, ni ou p ap gen pou peye ni yon santav. Emisyon espesyal pou chak oditè, oditris k ap swiv nou sou Leve Kanpe pou n Sove Ayiti. Granmoun yo gon pwovèb kreyòl ki di w, la parole passe, l'écriture reste. Sa fè kèlke jou de sela, nou t ap rafrechi memwa w, nou t ap fè w sonje pi gwo kansè, pi gwo lèlmi nou gen k pase nan tèt peyi Dayiti, se ansyen pwèt katolik lan, ansyen prezidan Jean Bertrand Aristide, dèske sitwayen sa a l te pran yon sètèn de desizyon pou l siyen yon sètèn de dokiman dwategoch, pran yon sètèn de move desizyon dwategoch nan tèt peyi an. Se youn nan rezon l ouvri pòt ensekirite sa a k ap ravaje peyi an, dèske l te pran desizyon pou l te kraze fòs lame Dayiti pou l te ka egzèse pouvwa l, li te pran tout materyèl lame an, l te fè kado l avèk peyi vwazen. Nou pa t gen son, nou pa t gen imaj, anben jounen jodi a, nou envite w pran ti chèz ba w, ou pral tande koze kote nou gen yon espè ki rale tout achiv yo e li pral esplike w nan ki katchouboumbe ansyen prezidan an lage peyi Dayiti. Yon plezi pou nou rantre lakay ou. Jodi a, nou pral genyen yon cho espesyal. Nou pral retounen nan listwa pou n eseye konprann yon ansanm de fenomèn ki te make lavi chak grenn Ayisyen. Ban m bese volim nan pa rapò avèk ti eko sa. Yon istwa ki li menm, ki jodi a la, selon anpil ekspè, n ap peye konsekans yo. Yon istwa ke anpil moun pa rakonte nou. Nou pa konprann sa k pase yo paske pou ou menm k ap gade nou la, e petèt ou fèt aprè 1990, ou fèt kòm timoun 2000, w ap soufri tankou anpil moun, men ou pa janm konnen Kisa k te pase e poukisa ke nou menm nan sitiyasyon ke nou ye la jodi a la. Men, jis avan, ban m pwofite salye tout fanatik Unison nou e tout moun ki toujou pran le swen gade videyo, kòmante, pataje e pèmèt ke lòt moun gade li. Men, gon gwo evenman k pral pase demen. Nou pa kapab pale de istwa koudeta 1994, nou pa ka kite gwo evenman sa san n pa retounen sou li. Ki se Ayiti ki gen anpil chans pou l al patisipe nan koup di monn. Demen 18 novanm, malerezman match sa p ap fèt Pòtoprens, l ap fèt nan peyi Kiraso. Esepsyonèlman, nou prale branche live avan match la, si tout fwa n genyen tou, n ap retounen pou n fè yon lòt live kote ke nou pral pale avèk zanmi nou, s'il le faut menm, ba nou pri, ti pri konn genyen chak mwa yo, men n ap pral bay kado paske nou tout kontan. An 1994, pou moun ki pa, ki pi jèn pase m yo, peyi Dayiti, peyi Dayiti fè fas ak gwo pwoblèm. Koudeta 1991, ann rekòmanse. Jean Bertrand Aristide rive prezidan an 1991, Aprè yon gwo eleksyon kote ke tout moun te kontan ke Aristide genyen eleksyon, se te eleksyon ki te pi demokratik ke peyi Dayiti pa janm konnen. E touswit aprè, yon koudeta vin fèt pa jeneral Raoul Cedras ki li menm mete Aristide nan avyon, answit li fini pa egzile li nan peyi, dabò nan peyi Venezuela, e answit misye al etabli l nan peyi Lèzetazini. Men, anpil nan moun yo, yo rakonte istwa sila pou yo fè n konnen ke Aristide se te yon nèg ki te renmen peyi Dayiti. N ap raple nou ke sa n ap pral di la, li pa gen okenn rapò, okenn koneksyon avèk anyen ki gen rapò avèk kritik yon lidè oudimwens yon moun ki te prezidan peyi Dayiti. Men pito eseye eklèsi nou pa rapò avèk yon evenman ki li menm ki make listwa, e sa ke nou menm n ap viv la la antanke jèn gason, jèn fanm, li kontribye nan gansterizasyon peyi Dayiti e li kontribye egalman nan povrete ke peyi Dayiti li menm l ap konnen jodi a la. Ebyen, lè koudeta sa a pase, gen anpil traktasyon ki t ap fèt pou ke yo retounen avèk Jean Bertrand Aristide. Anpil lòbèy, eksetera, diskisyon e antre e moun ki te nan lame, answit Jean Bertrand Aristide, anpil delegasyon monte nan bann kote, e selon la petite histoire, Jean Bertrand Aristide pa t janm rankontre jeneral Cédras, jisteman, malgre ke yo te fè reyinyon Governors Island, jis paske te gen yon bagay maji, nèg yo pa t janm vle kontre. Men, pandan n ap pale la, m ap envite nou menm, sitou kòm nou gen odyo vizyèl, m ap envite nou pou n swiv ansanm avè m yon plizyè ti aspè avan ke m rantre nan bagay sa, paske pèp ayisyen toujou nan fòm de, m te kapab di, sansasyon. Chak fwa ke gon moun ki prezidan, ou dimwens yon moun k ap dirije, swa toujou gon aba, toujou gon viv. Men mwen tonbe sou de imaj dachiv kote ke nan ane 1994, kèlke tan avan Aristide tounen, gon delegasyon lame amerikèn debake, ebyen sitiyasyon an te gen tan, nèg yo te gen tan planifye tout bagay pou ke Jean Bertrand Aristide tounen. M ap envite nou pran yo kèlke segond pou n kapab gade yon ti ekstrè, ok, e m ap toujou kite li play pou nou menm ka fè ide nou. Talè, gon ti pwoblèm la, yon ti pwoblèm de son ki monte la, fò m stope sa, trè byen. M pral fè n gade, e pandan ke mwen menm m ap pale la ansanm avè nou, kèk imaj ki ekstrèmeman enpòtan. La, n ap gade se lame amerikèn ki debake nan peyi Dayiti nan ane 1994 pou yo te kapab retounen ann Ayiti. Nou wè ke sa se Lasalin, e wè ke Lasalin nan pa diferan de sa ke nou menm nou ap viv jodi a la. Men, pèmèt mwen, m ap fè yon ti silans pandan yon ti tan pou n kapab viv ti evènman sa yo ki t ap pase nan ane 1994. Aristide avèk Clinton se masa. Aristide avèk Clinton se masa. Aristide avèk Clinton se masa. Ban m kanpe la. Èske n tande byen? Aristide avèk Clinton se marasa. Aristide avèk Clinton se marasa. Avanse toujou. Clinton, please give me Aristide. Give me my president, Aristide. Yes.. Gaz la desann, gaz la desann, gaz la desann, peyizan, peyizan, o. Aristide, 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 Aristide. Imaj sa yo ke w ap gade a la, se de imaj ki tounen nan ane 1994, egzakteman kèlke semèn avan ke Jean Bertrand Aristide retounen nan peyi Dayiti kòm prezidan e pou l kapab kontinye manda li ke militè yo, selon gouvènman ameriken, te entèwonp avèk koudeta ki te pase nan ane 1991. Men sa ke anpil nan nou pa janm konnen e ki te pase e ki te trè malere, se paske nan menm peryòd sa a, presizeman nan mwa dout 1994, e se sa ke m pran kòm pretèks e ki pou pèmèt ke nou menm nou pale de ekonomi pandan ke nou pral eksplike yon evènman politik ki te pase nan ane 1994, ki se dokiman sila ke m ap afiche pou nou la, ki rele Stratégie d'Aristide, gouvènman Aristide pou strateji ekonomik gouvènman Aristide pou rekonstriksyon peyi Dayiti. Yon dokiman ki li menm ki te adopte nan ane 1994, kote ke genyen Jean Bertrand Aristide te voye yon delegasyon pou l t al negosye avèk mesye FMI yo, Bank Mondyal e ansanm avèk e FMI, Bank Mondyal ansanm avèk gouvènman ameriken an. Mesye yo rive Pari e dokiman sila a n ap gade la a, tit la, e n ap envite n, li disponib tout kote, nou kapab jwenn li, e aprè e videyo sila a, m ap mete li nan deskripsyon an e ki pou pèmèt ke ou menm ou kapab wè li e answit li l, ou menm w a fè kòmantè w depa ou menm. Dokiman sila a ki Jean Bertrand Aristide te, m te kapab di, sipòte e dakò pou l te kapab itilize, li te voye, e, li te voye, m te kapab di, mesye Leslie Voltaire, ki nan CPT a jodi a la, Ketlen Florestal, ki aktyèl minis planifikasyon an, Marie Michelle Rey, ki pa la swit pral vini minis de lekonomi e dè finans Jean Bertrand Aristide, e Leslie Delatour ki prale li menm vini kòm gouvènè Bank Santral. 4 pèsonalite sa yo plis lòt moun rive nan vil Pari negosye avèk FMI, Bank Mondyal pou yo kapab negosye sa n rele plan rekonstriksyon peyi Dayiti. Paske selon yo menm, Ayiti te kraze sitou avèk militè yo e nou sot wè yo la avèk imaj sa ke nou ap wè, nou gade yo la, nou wè ke se yon peyi ki li menm ki te kraze, se yon peyi ki te efondre. Men jodi a, nou prale rantre e gade an detay ansanm avè nou kisa k te nan plan sa. E n ap fini pa konprann, pou ou menm k ap swiv la la, w ap fini pa konprann sa k ap pase Ayiti jodi a la, li pa yon aksidan. Se yon bagay, se yon ansanm de desizyon ke nou pran depi nan ane 80, pase nan ane 90, 2000, 2010, 2020, w ap wè chak ane sa yo toujou gen de bagay chanyè k pase ladan l e ki mennen nou la. E si tout fwa ke nou ta swete bagay sa yo chanje, nou pa ka chanje kou istwa peyi Dayiti san ke nou pa al chèche konprann ki sa k te pase nan ane 80, nan ane 90, nan ane 2000, nan ane 2010, nan ane 2020. E se lè sa a ou pral pran konpilasyon yo pou wè. Jodi a, nou fon stope sou 1994. Malerezman, dokiman an li an anglè, e se la a tout pwoblèm nan peyi Dayiti, chèf nou yo ap siyen de dokiman ki pa nan lang peyi nou. Ou di mwens diskite de dokiman ki pa nan lang peyi nou. Men, nou prale rapidman, n ap gade avè nou, pou n eseye chache konprann ki sa k te nan dokiman sa. Ebyen, selon tout lè n analize dokiman an, men kisa ke nou jwenn ki te kapab enterese w. Ok? Se yon dokiman ki li menm, dokiman sa a ki te la pou rekonstwi peyi Dayiti, li te gen objektif prensipal li, se te transfòme an pwofondè peyi Dayiti. Lòske pou l kapab soutni sa n rele demokrasi, jistis sosyal, devlòpman dirab e transfere yon pati, tande byen, tande byen, tande byen! Wè bagay sa n ap viv jodi a la. Nan dokiman an, yo pral transfere yon pati nan pouvwa egzekitif la te genyen an bay sosyete sivil avèk kolektivite. Jodi a la, lè n genyen òganizasyon dwa de lòm yo ki ap koupe rache nan peyi a, fè tout kalte rapò sou moun, endekse moun toupatou, ou kapab konprann ki kote sa a sòti. Òganizasyon dwa de lòm yo jodi a la, yo pi pwisan ke menm Leta. Yo fè rapò sou tout kalte moun, dosye Muscadin an se youn ladan l. Sa vle di ke depi 1994, yo te gentan ap trase wout pou ke nou menm nou rive la a. Pa gen aksidan. Yo te gentan trase wout pou ke nou rive la. Mentnan, de fason imedya, imaj sa n ap gade a la, se imaj 1994 ke yo ye. De fason imedya, kisa yo menm yo te prevwa? Yo te prevwa de fason imedya pou ke Ayiti jere dèt li l te genyen anvè FMI avèk Bank Mondyal e lanse rapidman, tande byen, yon bann refòm ki ta prale chanje kou peyi a e answit fè ke Ayiti vin pi kredib sur le plan international. Ebyen, dezyèm, twazyèm priyorite, se nan kesyon lame. Menm polis sa ou wè la, paske an Ayiti, nan ane 1994, 95, nou pa t genyen, lame te pratikman melanje avèk lapolis. Wè, kote wè jan misye ap pare zam li la pou l kapab tire sou moun. Gade kout baton l ap pouse Ayisyen. La, nou nan ane 1994, militè yo tèt chaje, y ap fè briganday nan peyi Dayiti. Lè sòlda ameriken yo debake, yo kòmanse ap piye yon ansanm de bagay. Men n ap envite w swiv, w ap konprann. Gade byen. Ebyen, yo te gen pou yo refòme lame. Ebyen, refòme lame sa a, li menm, li te dwe pase pa yon rediksyon de fòs. E katriyèm objektif la, se nan kesyon jidisyè. Senkyèm nan, se te desantralize Leta a. E sizyèm nan, nan estrateji ekonomik la, ki se redwi tarif dwanye, eksetera, pase pa privatizasyon. E uityèm nan, kesyon pwoteksyon sosyal, sitou yo konnen ke sa anbago a te fè. Nevyèm nan, nan kesyon travo piblik, dizyèm nan, finansman nesesè. Lè Aristide pran koudeta an 1994, an 1990, padon, ah, on a fè m fè erè, 1991, Aristide pran koudeta, misye pati an egzil e li mande òganizasyon OEA, menm OEA ki jodi a la k ap pran pòz l ap vin ede nou, pou ke yo mete yon anbago sou peyi Dayiti. E anbago sila, lòske Nasyonzini fin, lòske OEA fin pran l, li vin pase e yo transfere menm bagay sa a bay sa n rele Nasyonzini. Ayiti vini sa n rele trè depandan de la Repiblik Dominikèn. Pou moun ki pa konprann mo anbago a alepòk, se lòske Lèzetazini melanje avèk Nasyonzini deside mete yon blokis naval ayeryen sou Ayiti. Pwodui pa rantre, pwodui pa sòti. E nou sonje nan dènye videyo a m te pale n de koridò imanitè, yo di yo te kreye sa k rele yon koridò imanitè ant Ayiti e la Repiblik Dominikèn avèk yon bagay sof kondwi ke se yon moun ou te bezwen vwayaje an tout ijans ou ka pase pa la Repiblik Dominikèn pou w ale nan kèlkeswa peyi a nan mond la. Ebyen, kesyon sila a vin kreye sa n rele, ekonomis yo, sitou mwen menm, pi gran depandans ke Ayiti pa janm genyen avèk la Repiblik Dominikèn. M ap raple nou, nan ane 1994, Ayiti te konn echanje avèk la Repiblik Dominikèn pou yon montan ki pa t depase, tande byen, pou yon montan ki pa t depase 100 milyon dola ameriken pa mwa. Ant 2 peyi yo, pa t menm gen echanj ki te rive nan nivo sa. Fwontyè peyi Dayiti, menm lòske w tande l te jan l ye a la, lame Dayiti te plizoumwen gade l. Yon ansanm de tranzaksyon ki pa t pèmèt paske nan de pwent fwontyè yo, lame de peyi yo te toujou la. Menm lòske lame peyi Dayiti te toujou genyen sa k rele ti feblès li. Repiblik Dominikèn te gen pwoblèm avèk Ayiti, pa egzanp, nan lame de lè nou, nou te gen lame de lè, wi, an 1994, Ayiti te genyen yon avyon, youn, de ou twa djèt, kote ke lè avyon sa yo dekole apati de pis la, kote ou ye nan Dèlma 3, kote ki nan men Babekyou a, piske se djèt yo te ye, letan pou avyon sa al vire, nan majorite ka, li te gentan rive sou sa n rele de fwontyè ant Ayiti avèk la Repiblik Dominikèn. Pandan lontan, la Repiblik Dominikèn te toujou ap pote plent nan enstans entènasyonal yo kont Ayiti paske yo di Ayiti vyole espas ayeryen Repiblik Dominikèn. Men nan koudeta a, anbago a vin fè ke Ayiti vin depandan de la Repiblik Dominikèn. Paske kazi totalite sa ke nou menm nou bezwen pou n konsome a lepòk, yo te entèdi nou l, yo tout te oblije pase pa lafwontyè, pase pa la Repiblik Dominikèn. A lepòk, nou te gen sèlman 2 pwen fwontalye, Wanament, 3, Wanament, Jimani, avèk pi ba a nan zòn Sidès. Ebyen, kesyon koudeta sa a vin fè ke nou vin genyen plis pase 15 pwen dantre avèk la Repiblik Dominikèn. E piske nou te sou anbago, kontrebann vin fèt, tout bagay ap pase o nivo de la fwontyè pou antre nan peyi Dayiti. Se youn nan premye konsekans la. Nou vin depandan de la Repiblik Dominikèn nan tout sans. Pwodui pou n konsome, gaz pou n konsome, menm pati pou yon moun te pati, jan w wè èpòt la fèmen jodi a la, menm pati pou te pati, ou te oblije travèse fwontyè a pou al pran avyon. Antretan, Dominikani te nan yon kriz politik tou yo menm, Balaguer melanje avèk Peña Gómez, nèg yo antann yo di fòk yo mete Repiblik Dominikèn avan tout bagay, yo fè akò de Santiago. M gen pou m tounen sou sa pou nou, pou n kapab eseye konprann kòman la Repiblik Dominikèn chanje listwa peyi l ajamè pou vin bay yon peyi ki stab e peyi ki pi stab an Amerik. An Amerik Santral la, pou le moman, lè m di Amerik Santral la, yo konsidere l kòm yo menm, yo pale espanyòl, e yo plis konsidere tèt yo nan Amerik Santral. Ebyen, se gras a Ayiti. Balaguer rezoud pwoblèm nan, li di, hey, gon bann ti mesye ki akote lil la la, k ap betize, fè makak, ebyen, se yon opòtinite pou mwen menm, kòm chèf leta, dorenavan, mwen prale travay pou ke tout sa m ap fè sou il la, li konsène Ayiti e la Repiblik Dominikèn. Misye di tèt li, li p ap fè anyen ki pou la Repiblik Dominikèn sèlman. A lepòk, popilasyon 2 peyi yo te otou 6 milyon, 7 milyon pa peyi. Nou te genyen pratikman antre 13 e 14 milyon moun. E misye te di li menm, tout sa ke l ap regle sou il la, se pou il la, l p ap fè l pou Ayiti. Pou Ayiti sèlman oubyen pou Repiblik Dominikèn. Kidonk, depi lè sa a, e jodi a la, echanj ki gen ant Ayiti e Repiblik Dominikèn pase de 100 milyon a plis kon milya dola, e 99 pousan milya dola sa a, se pwodui ki sòti an Repiblik Dominikèn. La a nou ka bat bravo pou mesye ki te fè koudeta Aristide yo, bat bravo pou Aristide tou, ki fè ke Ayiti jodi a la depandan totalman de la Repiblik Dominikèn. Sa a se premye bagay la. Mentnan, lè nou menm n ap analize dokiman sila, dokiman estrateji a, e jan m di nou an, premye pati nan dokiman an, li di tèt li se pou yo fè refòm. Tande byen. Pou yo fè refòm nan lame avèk lapolis. Ban m afiche l pou nou, pou pèsonn pa panse ke se mwen k ap li yon bagay ki pa ekri ki la. Ebyen, lame Dayiti alepòk te genyen anviwon 6000 gason ki te ame malman, dayè nou wè jan mesye yo ti inifòm ki te genyen yo, eksetera. Se de nèg ki te mal ekipe, men yo te ase ekipe pou te fè vyolans tout tan sou popilasyon an. Ebyen, nan dokiman sila, yo di, Jean Bertrand Aristide, pandan ke misye te an egzil, e Marie Michelle Ré, Leslie Delatour, Leslie Voltaire, Ketlen Florestal, 2 pè zo sa yo toujou la, 2 premye yo mouri, men 2 pè zo sa yo jodi a, y ap dirije peyi a. Ebyen, men sa yo te dakò avèk kominote entènasyonal la pou yo te vin fè lòske yo menm yo te retounen ann Ayiti. Ebyen, yo ta pral redui fòs ame a pou yo te fè l pase de 6000 òm a anviwon 1500 a 2000 militè. E moun sa yo ta pral rekonvèti lòt militè yo nan moun ki pral nan bagay sivil, e yo menm sa k ta pral jwenn retrèt, yo ta pral jwenn yon retrèt onore, e answit gen ladan yo k ta prale rantre nan sa n rele PNH. Sa, PNH. Ebyen, se sa a ke yo menm yo te di nan dokiman sila, kote ke Ayiti ta prale redui pèsonèl militè yo, paske lame a lapolis te pratikman fè yon sèl, e yo te vle dabò redui lame a, kreye yon fòs militè, kreye yon fòs espesyal paramilitè, yon bagay ki 2500 a 2000 moun, e answit pran sa w dwe pran yo, mete yo nan lapolis, kreye polis la. Ebyen, lè Jean Bertrand Aristide vini, kisa misye fè? Misye fè egzakteman le kontrè. Premye bagay ke l fè, dans un premier temps, l eseye redui lapolis la. Lè l fin eseye redui lapolis, kisa l fè? Li just travèse, li demantle lame, e lè fini li remèt peyi a avèk yon fòs de polis anbriyonè ki poko menm gen kontwòl, e ka moun ki te pratikman pral sèvi de eta majò e moun ki gen kontwòl lapolis la, se menm ansyen militè yo ke li menm li pa t dakò avè yo e ki pral rekonvèti an PNH. W ap wè ke nèg sa w wè la, se sa k rele polisye anti-gang yo, se yo menm ki te sou kontwòl nèg ki te rele Michel François, yon nèg ki fè anpil krim nan peyi Dayiti. Ebyen, lame Dayiti demantle, PNH kreye avèk tout feblès li, jiska jodi a la, l poko menm gen fòs li pou l eseye kenbe e jere peyi a. Imaj n ap gade yo la, se imaj lame amerikèn ki te deja debake byen avan pou vin prepare retou Jean Bertrand Aristide. Ebyen, lòt bagay ki te genyen nan menm refòm PNH avèk lapolis, yo te di yo pral kreye, tande byen mesye, sa vle di ke wè nou kreye de bagay, n al fè refòm, diskite avèk etranje, lè fini nou pa menm reyalize ke nou pa t prè pou n te fè yon bann refòm. Yo te di tèt yo, oke, gon ansanm de moun ki la, fòk nou al kreye dè enstitisyon pou ke PNH la, PNH wi, ranfòse e kapab fè sa n rele ankèt, lit kont dwòg, mete laboratwa, fòme polisye yo, answit kesyon pwoteksyon sivil, fòme moun nan kesyon gad kot, eksetera, e tout enstitisyon sa yo, tande byen, e depi lè sa a, yo pral retire yon ansanm de fonksyon ministè enteryè avèk ministè defans te genyen, piske yo te di yo pa t bezwen ministè defans ankò, e n te kraze lame, transfere yo bay ministè jistis, e answit pou pwogresivman, tande byen, pwogresivman, pou ke y al transfere tout fonksyon sa yo bay lameri. E lè sa a, nou ta prale gen yon nouvo fòs polis ki ta pral desantralize e ki ta pral koute mwens ke sa n genyen jodi a. La a, nou wè se bèl anglè ki pa gen okenn rapò avèk sa ke nou menm nou ap viv jodi a la. Dokiman an pèsiste toujou. Li di ke fòk yo fè refòm jidisyè. Refòm jidisyè sa yo, yo di ke li fondamantal pou peyi Dayiti pou ke demokrasi pa fèt san lajistis. Tout moun dakò sa, demokrasi se yon bagay ki fondamantal, fò toujou genyen lajistis e fòk ou gen yon paleman. Fò n al mete kou dapèl yo, fò n mete tribinal premye enstans, eksetera, e fò n modifye Kòd penal ou wè ke Jovenel Moïse te pibliye dènyèman, depi an 1994, etranje yo ap mande pou nou modifye kòd penal nou, kòd komès nou, kòd sivil nou, eksetera, paske selon yo menm, dokiman sa yo te obsolèt e yo pa kapab fè refòm ekonomik espesyal yo san ke nou menm nou pa modifye dokiman sila yo. Men jodi a la, m te kapab di, 1994 e 2025, 31 ane, èske refòm sa yo fèt? Ou menm k ap swiv la la, konklizyon an, w a tire l pou kò w. Palman an egalman, yo te di ke fòk gen refòm ki pou fèt nan palman an. Refòm sila yo ta pral pèmèt ke palman an travay pi byen e ki ta pral tou fè ke yo fè sa n rele vote lwa yo, mete lòt enstitisyon yo, paske gon ansanm de enstitisyon ki nan peyi a, se pratikman bra ame ke li ye de sa n rele kou dè kont de palman an. Pa egzanp, kou dè kont se youn ladan l ki se bra ame sa n rele e palman an, e fòk palman an li menm òganize tèt li nan yon sans pou pèmèt ke enstitisyon sa yo, yo menm, y al fè travay yo. Ebyen, tou sa yo, se de bagay, yo pa fè refòm sa yo. Nou pral rantre nan manman penba, ki gen li menm, ki gen rapò avèk sa k rele les réformes de l'État. Refòm Leta sa a, ki pral koute Leta ayisyen, sa yo k rele yon sòs pwason ki koute, sòs pwason an koute plis ke pwason an. Ban m afiche l pou nou, pou n ka wè. An anglè ankò, malerezman, paske dokiman an li menm, se an anglè ke ti pè a avèk asosye l yo k te la, yo menm, yo te wè l. Refòm Leta. Nan ane 1994, peyi Dayiti, selon menm dokiman ofisyèl sila, te genyen anviwon 45 mil moun ki t ap travay ladan l. 45 mil moun sa a, ebyen, FMI avèk Bank Mondyal te di fòk yo voye moun sa yo ale. Sa n rele depa volontè. Anpil nan nou, nou petèt nou twò jèn, nou pa okouran de bagay sa a, men yo te lanse yon gwo pwogram de depa volontè e ki te pou pèmèt ke yon moun ki t ap travay nan Leta te genyen kapasite pou l te pran anviwon 20, si moun nan t ap touche 24 mil goud pa ane, yon moun ki te touche mwens ke 24 mil goud, m afiche l pou nou. Men ki salè ki t ap touche 24 mil goud pa ane, men se te anpil kòb, paske nan menm peryòd sa, nou te otou de 7 goud e pou yon dola, se te anpil kòb si w t ap konvèti li an dola ameriken. Ebyen, kisa yo te di? Nan 45 mil anplwaye sa, FMI avèk Bank Mondyal te di peyi Dayiti te gen twòp moun ki t ap travay nan Leta. Chewoo! Jodi a la, La Repiblik Dominikèn, pou kont pa l, genyen prèske 100 mil moun antre lame e lapolis. An 1994, nou te genyen 45 mil moun ki t ap desèvi pratikman 7 milyon moun nan yon peyi. Ebyen, FMI avèk Bank Mondyal te fè n konnen ke nou te gen twòp moun ki t ap travay nan Leta. E fò n lanse yon pwogram ki rele depa volontè, e pwogram depa volontè sa ta pral fè ke tout moun ki t ap touche yon ti kòb ki te pi, e ki te an ti jan 24 mil goud pa ane, yo ta pral resevwa, pou yo te kapab kite Leta, pratikman 2 zan salè yo. E selon menm Bank Mondyal avèk FMI sa, moun sa yo ta pral itilize kòb sa pou yo kapab ale envesti, kreye biznis, sa k yo menm ki te nan laj pansyon t ap toujou pran pansyon yo, men moun ki ta pral resevwa salè sa yo, e 2 zan salè kach la, yo ta prale rekonvèti tèt yo nan kreye dè antrepriz ki espesyalize yo nan jesyon, kesyon jeni, agwonomi, eksetera. Men sa ke rapò sa li menm pa t konnen, paske anlè a yo di tèt yo fòk yo jere kesyon kòd komès la, li pa t konnen ke li te ekstrèmeman difisil pou yon moun kreye biznis nan peyi Dayiti. Jiska jodi a la, pou w kapab ouvri yon biznis, sosyete anonim oubyen an kolektif, li reprezante tout yon bagay chinwa pou w kapab fè l. Ebyen, moun sa yo, yo voye yo ale e yo vin redui administrasyon piblik peyi Dayiti. Men sa ke yo pa janm di nou, ou menm fanatik Unison, m konnen w trè entèlijan, m panse w gentan konprann, sa ke yo pa janm di nou, se ke lè yo pran desizyon sa a, se meyè kad nan fonksyon piblik la ki te vire do yo ale. Men ki bò yo t ale? M ta renmen, ban m wè si gen moun nan kòmantè la, poko gen moun ki reyaji, men ki bò yo t ale? Ok, ki bò yo t ale? Ebyen, moun sa yo, yo pa t kite peyi a, pou sèten. Yo te rete nan peyi a. Ebyen, nou pral wè pi devan ki kote ke moun sa yo ki kite Leta ka ale jwenn, ki kote y al travay. Men avan, m ap fè n konnen ke Se prezidan Preval, lè l vin pran pouvwa nan ane 1996, li di tèt li, hey, sa k ap pase la? Administrasyon piblik la vandalize, pa gen moun, tout moun ki konn li, konn ekri nan administrasyon piblik la, yo ale, sa n fè avè yo? E se nan menm bagay sa, Preval kanpe refòm nan, li di, hey, repran moun yo ankò. E se sa k fè ke depi lò, nan administrasyon piblik ann Ayiti, nou gen sa k rele des contractuels. De moun ki pa nome, de moun ki pa ofisyèlman fonksyonè, men yo ap travay nan Leta pandan yon bon tan, paske jan yo te fè refòm nan, li te pratikman entèdi pou ke moun sa yo, yo menm yo retounen, kidonk pou yo te kapab retounen, yo te oblije pran yo sou fòm de kontra. Kisa sa sinyifi? Ou pran 2 zan salè ou ale, lè fini kounye a menm Leta a li menm reyalize ke li te fè yon erè, li fè w retounen pou vin travay sou fòm de kontra, tandi ke w te gentan touche 2 zan ke w pa t travay pou w te kapab ale. Ebyen, bagay sa a li menm, yo, li te vin bay gwo pwoblèm, e jan m di nou an, René Préval te gentan li menm konprann sa e l te fè yon bon pati, pa tout non, yon bon pati retounen vin travay nan Leta kòm kontraktyèl. Men an menm tan an tou, nan refòm sila yo te di, toujou akize. Depi w wè blan an bezwen nwaye peyi Dayiti, li di a wi, ou pa kapab, e moun ki ap travay nan Leta yo pa konpetan, e ba dosye yo pa ale rapid, eksetera. Se youn nan rezon fò n genyen yon fonksyon piblik ki pi piti, e pi piti sa a pral fè ke nou yo genyen yon sistèm ki pral pèmèt ke moun yo travay pi byen e nan pi bon amoni. Gade byen ansanm avè m ti seksyon sila. Si w gen telefòn nan, petèt ou kapab poze, gade byen ti pati sa. Ou wè m fenk sot di nou, moun sa yo, ki kote yo t ale? Ebyen, blan an te gentan byen, blan ansanm avèk rejim Aristide la, yo te gentan byen planifye sa ke yo menm yo ta pral fè. Premye bagay ke yo fè, yo di tèt yo, moun sa yo pral kite. Moun sa yo pral kite Leta, nou pral mete yon politik ki pral pèmèt ke yo ale nan lòt sistèm. Paske nou pral priyorize pou nou bay pi bon kalite sèvis, n ap gade la, e moun sa yo, non sèlman y ap kite Leta, men yo pral travay nan lòt sistèm. Pèsonn pa menm konnen, yo poko di kisa yo ye. Men kote bagay la pi rèd la, etan done ke y ap redui pèsonèl Leta, ebyen FMI avèk Bank Mondyal fè n konnen ke, ey, men moun sa yo k ap kite Leta, ou dimwens, gon bann sèvis ke Leta te konn bay, ebyen, nou pral retire sèvis sa yo anndan Leta pou ke yo menm, tande byen, n ap transfere yo bay, gade byen, ban m atire atansyon, ban m, men pati sa la a, men li. Men manman penmba. Men manman penmba. Ok, ban m mete l la pou ou. Yo di tèt yo gen yon ansanm de travay ke Leta te konn fè, dorenavan Leta p ap fè bagay sa yo ankò. Ebyen, yo pral transfere bagay sa yo, fok e djòb sa yo, bay des organismes de òganizasyon de baz, grassroots organization. Yo pral transfere fonksyon sa yo bay sektè prive e yo pral transfere yo bay NGOs, ONG. Ki sa yo ye? Se sèvis sante, men l ekri la, nwa sou blan. Edikasyon, yo pral pran pèsonèl de sante nou an, yo pral pran pèsonèl k ap travay nan sistèm edikatif nou an, yo pral transfere moun sa yo bay òganizasyon de baz, yo pral kon transfere yo bay sektè prive, e yo pral nan ONG. Ebyen, pi fò moun ki te kite òganizasyon sila yo, ok, pi fò moun ki te kite Leta, y al travay, yon bon pati ladan yo, nan òganizasyon dwa de lòm, y al travay nan ONG. E se menm moun sa yo ke René Préval vin rele. E depi lò, kisa nou reyalize nan peyi Dayiti? Nou genyen yon kantite moun ki kalifye, y al konble ONG. Ofinal, ONG yo vin resevwa tout moun ki konpetan nou yo, Leta a vin afebli. Depi lè sa a, nou wè ke nou vin tounen yon repiblik ONG. Yves Juste, Yves Juste, w ap frape. Ay, ay, ay. Yves Juste. Bay, fè bagay la mache. Ya. Ebyen, depi w pale de Lavalas, w ap toujou jwenn bagay sa. Ekri non an byen, Yves Juste. Ou kwè m pa ta retire misye? Bon, retire misye. Ya. Ebyen, ONG yo vini pi fò ke Leta. ONG yo tèlman fò ke Leta, USAID li menm vin pratikman konvèje ansanm de pwojè ke l ap fè e li transfere yo bay sa n rele e li transfere yo bay ONG yo. M ap retire misye paske misye pa gen anyen de serye. Misye pa gen anyen de serye ke l ap di. E, konprann? M retire w. Pa gen anyen serye ke w ap di. Wi. Ebyen, USAID, pa egzanp, Agence Française de Développement, gon ansanm de estrikti ki li menm ki anndan Leta. Non, nou pa, non, tande, nou pa bezwen toleran. Depi w, m gen enpresyon ann Ayiti, depi w jwenn yon moun, depi w pale Aristide, depi w pale de dosye d'Aristide, lè fini tout moun anraje, lè fini moun ap vin di w tout kalte koze. Misye, di misye. Ok, ok, Yves. Ebyen, tout òganizasyon entènasyonal yo, tout ONG, tout peyi yo, Lafrans, Lespay, eksetera, yo vin konvèje yon ansanm doperasyon ki ap fè ann Ayiti atravè ONG yo. USAID, se sa l fè. USAID, se te, avan ke Donald Trump reti vin kraze USAID, ebyen, kazi totalite lajan ke Ameriken yo, yo menm te depanse ann Ayiti, yo te pase l atravè USAID. Ok? Non, ban m retire misye, paske misye, kòman di, ban m jere w. Ok. Ya. Ok. Anpil, anpil moun ki t ap travay nan ONG yo, yo vin resevwa lajan USAID, yo resevwa lajan Lafrans, eksetera. Ebyen, tout òganizasyon sa yo, yo menm, yo te konvèje kòb yo. Ou vin rive nan yon peryòd kote ke òganizasyon dwa de lòm yo te vin pratikman pi pwisan menm ke Leta. A jis gade yon ansanm de pwojè ke USAID t ap fè nan peyi Dayiti, Agence Française de Développement, elatriye, yo tout te nan yon sitiyasyon kote ke yo vin gen plis kòb menm ke Leta. Jis gade lè Donald Trump deside kanpe pwojè USAID a, anpil ekspè te estime USAID te gen plis pase 400 milyon dola de pwojè nan men l. E lè w al gade bidjè ministè sante, li te plis ke bidjè ministè sante. E ou menm te rive nan dè sitiyasyon kote ke yon ansyen minis Martelly just kite ministè a an avril, lè fini USAID rekrite l. Avan l te vin nan pòs la, se USAID ki t ap peye l. Kon l kite pòs la, 3 mwa aprè, Madan Duperval te retounen nan USAID. E se tou resaman ke li vin kite djòb li, jisteman paske Donald Trump kanpe pwojè USAID yo. Men, ou wè pati sa a, se pati ki ekstrèmeman enteresan, paske misye yo, nèg yo afebli Leta, kraze Leta a nèt, fè Leta a vin pi fèb. Premyèman, gade byen kote tout kraze yo fèt. 1, yo atake lame, sa vle di ke, mezanmi, ann serye. Lame Dayiti genyen tout feblès li, pa vre? Li gen tout feblès li. Lame Dayiti t ap fè koudeta, li t ap kraze, li t ap vyole dwa moun, li t ap fè yon ansanm de bagay ki pa t fè sans. Men, se pa t yon rezon pou ke w te elimine l, kraze l, kite peyi a san yon fòs de sekirite e ki te kapab pwoteje n vizavi la Repiblik Dominikèn, komès dwòg elatriye. Dezyèmman, ou mete yon fòs polis. Fòs polis la pa menm gen mwayen. Paske si m raple m, te genyen Se menm ansyen militè sa yo ke w t ap akize kòm nèg ki t ap vyole dwa moun yo, ke ou vin pran, ou vin akonpanye yo dan ansanm nèg ke n te rele Guantanamo, paske Guantanamo a kisa l te ye? Se yon ansanm dAyisyen ki t ap pran kanntè, lè yo entèsepte yo nan lanmè, Lèzetazini mete yo sou baz militè Guantanamo a, li fè yon ti fòmasyon 2, 3 mwa pou yo, bingo, li fè nèg sa yo rantre nan fòs polis peyi Dayiti. Ou kraze lame, ou gon fòs anbriyonè ki pa menm gen, ki pa menm gen kapasite, menm polisye ki t ap kraze zo yo nou wè yo la, se yo menm ke w vin pran kòm fòs polis la. E dezyèmman, dezyèmman, ou vin pran anndan Leta, ou ranvwaye tout moun ki kalifye yo, ou voye yo deyò nan depa volontè, moun sa yo, yo menm, y al travay nan ONG, kominote entènasyonal la pran lajan ke l te gen pou l ba nou an, li bay ONG yo, kounye a la, se des anciens fonctionnaires de l'État k al travay nan ONG, yo menm k ap sipòte Leta. Èske nou konprann, nou wè kote afeblisman Leta a sòti e poukisa jodi a la nou rive la? Ebyen, sa potko fini toujou. Potko fini. Nèg yo di, yo pral bay sosyete sivil la plis mwayen, plis kapasite pou ke yo menm yo fè djòb yo. E se sa k fè jodi a la, nou wè ke òganizasyon dwa de lòm yo pi fò pase nou. Depi w wè nèg sa yo fon rapò, lè PNH la te gen, pè pou nèg pa, tout moun pè òganizasyon dwa de lòm yo. Orijin nan sòti la, men l nan dokiman la, men l la. Fòk ke Leta a gen yon estrateji ekonomik ki santre sou enèji avèk inisyativ sektè prive, inisyativ sosyete sivil e answit kominote entènasyonal. E sa pral fè, tande byen, pral fè gen de refòm makwoekonomik ki pou fèt e refòm sa yo pral mennen Ayiti nan sa nou rele nan pwogrè ekonomik e ki vital pou evite ke peyi a li menm pa rantre nan sa k rele yon fòm de fayit. Ebyen, kòm se pa preche n ap preche, nou pa legliz, ban m wè kòman se ka seleksyone sa. Gade ti pati sa. Ayiti s on peyi, s on ti ekonomi l ye. E fòk peyi a ouvri. Li pa dwe yon geto. Fòk yo pèmèt ke ekspòtasyon pwospere. E ouvèti ekonomik sa, li dwe fèt avèk sa n rele enfrastrikti ki adapte, yon politik endistriyèl ki adapte, yon politik sosyal e finansyè ki adapte. Nan sa ki konsène kesyon politik komèsyal, tande byen sa li ekstrèmeman enpòtan. Nan sa k rele politik komèsyal, ebyen, dokiman sa a, li di, men kisa ke n pral fè. Ayiti genyen pou l retire tout restriksyon kantitativ ki te genyen lòske li ap enpòte pwodui. Li pral retire tout tarif, tande byen, remove tout tarif yo sou pwodui yo, a lesepsyon de sa k sou diri, mayi, pwa avèk pitimi. E sa li menm l ap rete pandan yon peryòd tranzitwa ki ale, ki p ap eksede 7 an. E pwodui sa yo, yo menm, aprè 7 an, y ap koupe tarif ke t ap kite sou yo a de mwatye, e pa la swit, y ap elimine tout tarif yo. Ebyen, ban n fè yon ti kanpe la pou nou konprann pi byen. Nan pati sa a ke n ap gade la, kominote entènasyonal la, FMI avèk Bank Mondyal, mande Ayiti pou l elimine tout tarif dwanye sou pwodui yo. Yon desizyon ki te deja kòmanse depi sou Leslie Delatour nan ane 1986 87, menm Jean Claude tou te kòmanse abese tarif dwanye yo pou l te kapab fè yo vini vin pi ba. Ebyen, Jean Claude fè l, Henri Namphy fè pa l, e yo di Aristide si pou w tounen, fòk ou dakò ou fè chanjman sa yo. E kisa chanjman yo te ye? Se pèmèt ou elimine tout tarif dwanye nèt. Sa yo di w remove. Konprann byen mezanmi. Ki peyi jodi a la, wè, pandan wè, m byen kontan wè pandan n ap pale kesyon sa a, Donald Trump ap montre ke n te fè pi gwo erè ke n te fè nan listwa peyi Dayiti, lòske n te deside elimine tarif dwanye sou ansanm de pwodui nou yo. Ebyen, ki sa k pase? Yo elimine, yo mande n pou n retire tarif dwanye sou tout pwodui nèt, a leksepsyon de 7, a leksepsyon de 4, diri, pwa, mayi avèk pitimi, e sa yo n ap kontinye met tarif sou yo pandan yon peryòd 7 an, e aprè 7 an n ap mete l de mwatye. Ebyen, kòm jan yo te pwomèt la, ok, jan yo te fè l la, men sa ke yo menm yo pratikman fè, Jean Bertrand Aristide mande paleman an fè. Ebyen, Jean Bertrand Aristide di paleman an vote lwa pou li. E kongrè a, sa k rele paleman an, li menm, li deside nan, e nan ki mwa ankò, m kwè fevriye, efektivman, ok, nan fevriye 1980, non, an septanm 1994, paske lwa a vin vote, lwa a vin vote, lwa a vin pibliye an fevriye 1995, kote ke yo deside pran ansanm de tarif dwanye peyi a, yo rezime l a 4 liy. Ban m eksplike nou kisa k te pase nan peryòd sila e pou n ka eseye pi byen konprann. Premye bagay la, yo di, yo pa fè sa blan an te fè a. La a, wè, menm lè m ta di ke Aristide te genyen, pa t dwe kraze lame, li pa kraze lame, men Marie Michelle Ré, defen Marie Michelle Ré, te gen ase entèlijans pou l te di Jean Bertrand Aristide. Dayè, se youn nan moun ke m te gentan mande yon rankont ansanm avè l pou ke nou te eseye, pou m te eseye konprann pèsonèlman sa k te pral pase. An 2020, m te gentan gen yon rankont pou m t al chita avèk Marie Michelle Ré. Malerezman, manmzèl mouri 4 jou avan rankont sa, paske se yon sijè ki te enterese m e m te tyen aske m al gade sa k ap pase, kisa sitiyasyon an te ye. Ebyen, Marie Michelle Ré li menm, rele Jean Bertrand Aristide, li di Jean Bertrand Aristide, sa blan an mande w fè a e sa n te siyen an 1994 la, n pa ka fè l, prezidan. Si w fè sa, w ap mete, w ap andikape peyi a pou lavi e l p ap bon pou nou. Jean Bertrand Aristide te plizoumwen tande Marie Michelle Ré, li di Marie, li di Michelle, se konsa l te konn rele l, li di Michelle, ok, ou pa gen pwoblèm, degaje w sòti avè l, paske mesye k rele Bill Clinton nan l ap ban m anpil presyon. Paske Bill Clinton, se li menm ki te rantre avèk sitwayen an. Ou kwè m pa ta jwenn yon ti foto la e pou m ta montre nou notre fameux Bill Clinton, yon nèg ki li menm ki rekonèt ke peyi Dayiti, li mete l, li se youn nan moun ki mete l nan sitiyasyon kote l ye la. Ban m wè, ban m gade bèl ti foto sa, yon ti foto sexy, men misye, men to a. Ebyen, Bill Clinton li menm te rantre, sa se yon foto, sa pran an Ayiti, lè Aristide rantre an Ayiti nan ane 1994. Ebyen, Bill Clinton, Marie Michelle di Aristide, monchè prezidan, nou pa ka fè bagay sa. E si n fè l konsa, peyi Dayiti p ap janm leve tèt li. Aristide di Michelle, Marie Michelle, degaje w, fè sa w gen pou fè a. Ebyen, efektivman, Marie Michelle ale, li chanje bagay la. Premye bagay ke l fè, li di ke chak pwodui ki te gen antre 0, antre, ki te gen 15, 20% dwa de dwàn, y ap pase a 0. Sa k te gen plis ke 20, y ap pase a 10. Sa k te genyen plis ke 40, y ap pase a 25. O final, nou vin pran tout 4500 lign tarifè pwodui ke n genyen nan kòd dwanye a, nou vin redui l a 4. 4 tarif, 0, 10, 15, 25%. Men, sa ke nou pa t reyalize, e ke se ne ke pa la swit nou vin wè sa, nan gwoup pwodui ki te pase a 0 yo, nou vini redui, nou vini elimine 65% pwodui yo vini pase a 0 dwa de dwàn. Ban m redi l ankò, mye pou n kapab konprann. Avèk desizyon ke n te pran nan ane 1995 la, nou vin fè ke 65% pwodui k ap rantre ann Ayiti vin pase a 0 dwa de dwàn. 65% pwodui k t ap rantre ann Ayiti pase a zewo dwa de dwàn. E kote bagay la vin pi grav la, e se sa k fè ke li ekstrèmeman enpòtan pou ke nou konnen ki tip de moun ki ap vin dirije peyi Dayiti e ki tip de moun ki pa gen dwa dirije peyi Dayiti. Menm kominote entènasyonal la t ap fè n ekri bagay sa a, li konnen ke l ap foure yon kouto nan gòj nou. Men, ann atandan, men sa yo te afiche pou nou, pou yo te ba nou, pou yo te vann nou bagay sa a. Yo di, premyèman, tarif dwanye sa yo ke nou pral elimine yo, pral fè ke p ap gen kontrebann e koripsyon ap elimine. Kou de lavi ap diminye. Efektivman, kou de lavi ap diminye, piske Leta te konn pran tarif sou ansanm de pwodui, p ap genyen yo ankò. E Ayiti ap vin pi konpetitif a lekspò. M pa konprann, nou vin pa t ka pwodui, nou vin pa t ka pwodui, eksetera. E tout ajan ekonomik yo pral sou menm plan. E sa pral fè ke nou pral redui sa k rele monopòl. Nou sonje nan emisyon ke m te fè e vandredi a, m te pale nou de kòman yo te konstitiye sa nou rele monopòl nan peyi Dayiti. Ebyen, yo menm pou kont pa yo te gentan prevwa ki sa k pral pase. Yo di ke tarif sa yo ta pral genyen 3 gwo enplikasyon. E se la a, si gen yon moun ki te serye, ki t ap li, ki t ap konprann, li t ap wè ke bagay sa yo te mande Jean Bertrand Aristide fè a, yo t ap wè ke nan ki lòbèy ke nou t ap mete nou. Yo di ke tarif sa a pral fè 3 gwo enplikasyon. Politik sa yo, li pral fè, li pral, li pral fè ke nou bezwen genyen bon asistans nan sa k rele sektè endistriyèl avèk agrikilti, patikilyèman pou yo kapab rann ke gren yo, fason moun yo pwodui yo, eksetera. Yo te di ke fòk ke Aristide avèk gouvènman an al pote sipò l bay sektè endistriyèl la avèk agrikilti. E sa k fè w ap wè ke moun ki nan Latibonit, yo toujou konnen ke toujou gon sa k rele yon kanpay divè, eksetera. Nan, nan ki rapò, nan sa k gen rapò avèk diri, Politik ke n dwe aplike a, li dwe ale vè sa n rele jesyon dlo. Jere ke sistèm irigasyon an, jere sistèm drenaj la, e pote sibvansyon nan sa n rele angrè, nan sa n rele semans amelyore, pestisid, zouti, eksetera, bay peyizan, e ki pou pèmèt ke yo genyen, e answit, pèmèt ke yo genyen resous finansyè adekwa pou ke politik sa ka aplike. Men, tande byen, ou di Leta a redwi kantite tarif ke yo te konn aplike sou de pwodui, revni yo vin diminye, men an menm tan ou di Leta a tou ogmante tout sa w ap di a la pou ke yo al jere kesyon resous dlo, pote sistèm drenaj, sipò avèk fèmye yo, eksetera. Tout moun t ap poze tèt yo kesyon, kote Leta ayisyen pral jwenn lajan sila? Ebyen, kòm nèg yo yo menm yo toujou, yo toujou gen repons a tou, nèg yo di tèt yo, pa gen pwoblèm, n ap jwenn li nan sa n rele nan sipò ke y ap pote ba nou an, ok, paske yo te prevwa yo ta pral bay Ayiti anviwon 800 milyon dola, e yo te di ke, piske menm ameriken yo te konn sa, Piske sektè diri a se yon sektè sansib ke l ye, ebyen fòk nou pran, atravè refòm ke te pral fè a, pou n entwodui sa n rele yon rejim ki pou fè ke gen konpetisyon ki fèt nan sektè sila. Sa di ke, kòm nou pa t gen moun ki t ap reflechi, yo fè n bwè bagay sila. Men yo di tèt yo, bagay sa a, refòm fiskal sa a, li p ap tèlman rezoud tout kalte pwoblèm yo, men sa pral pèmèt ke Ayiti vin pi pèfòman a lekspòtasyon. Men m ap di nou byen depi lò, Ayiti pa konpetitif a lechèl entènasyonal. Nivo dekspòtasyon te konn fè ale aletranje yo depi lè sa a, se plonje l plonje. Okontrè, mesye sa yo te vin ranplase ekspòtasyon agrikòl li te konn fè yo atravè sa n rele ekspòtasyon pwodui tekstil. An nou chita sou pati sa a ki pi enpòtan. Yo di w ke refòm sa a pral mete gwo pwoblèm pou Leta ayisyen. Paske li pral pèmèt ke yo pral gen yon rediksyon total de sa n rele resous ke Leta a li menm konn genyen. Sa vle di ke Leta ayisyen pral pi depandan vizavi de letranje. E se sa k fè ke nan menm peryòd sa a, depandans nou nan bidjè peyi Dayiti, nou te vin depann de letranje a pratikman 70 pousan. Sa vle di ke sou chak dola ke Leta ayisyen t ap depanse ann Ayiti, 7 dola te sòti aletranje. refòm 1994 yo ki te ba nou sa. Ok? E ban m kanpe la sou dokiman an e m ap vini avèk kòmantè jeneral la. Se ke mesye yo fè nou fè de refòm ke yo menm ki pa t adapte. E refòm sila yo, n ap peye gwo konsekans yo jodi a la. Premyèman, Leta vin pi afebli, dwa nou yo vin kraze, pa gen resèt, e Leta te pratikman avèk yon bòl ble jiska jodi a la ap mande toupatou. E m ap rezime l pou nou ankò, pou m di nou, 1, lame kraze, 2, yon polis afebli, 3, fonksyon piblik la, tout moun kalifye yo, yo te kite l, ok, 4, nou redwi tout tarif dwanye yo, peyi a vin liberalize, 5, Leta a vin pa gen kòb pou l finanse pwojè yo, 6, li oblije, yo mande l fòk li fè sibvansyon, 7, pa gen mwayen pou kapab finanse yon ansanm daktivite, piske fonksyonè yo menm yo pa la, y al nan ONG, ONG vin ranplase Leta nan yon ansanm de fonksyon, men dènye a, e se sou sa m ap kanpe, se sa n rele privatizasyon an. Yo di ke Leta ayisyen te depanse twòp kòb nan fè yon bann antrepriz ayisyèn mache. Deja, Leslie Delatour te deja kòmanse l nan ane 1987, 86, 87, avèk sa n rele fèmen yon ansanm de enstitisyon ki t ap pwodui nan peyi a. Enawòl, Santral Desalin, Santral Limonad, izin Darbonne, tout bagay sa yo, nèg yo fèmen tout. Mentnan, sa k te rete t ap fonksyone apre yo, se Siman Dayiti, Minotri Dayiti, avèk Teleko, ke nou menm nou konnen k rele Natcom la, EDH avèk APN. Blan an mande pou Leta ayisyen retire l nan tout bagay sa yo. Ebyen, prezidan Preval li menm, efektivman l vini, piske Aristide vin kite pouvwa a, remèt Preval li, prezidan Preval lanse pwogram de privatizasyon antrepriz piblik yo. Bingo, nèg yo vann minotri. Se yon konsòsyòm ayisyen, kolonbyen ki achte minotri. Bingo, nèg yo vann Simantri Dayiti. Se yon konsòsyòm ayisyen, kolonbyen, ankò yon fwa, ki achte Siman Dayiti. Ki vin ba yo Sina ke n gen la jodi a la. Leta ayisyen sèlman kenbe anviwon 30 pousan ladan l. Teleko, nèg yo antame Kesyon Teleko a. Men, ann fè yon ti ralanti nan Natcom nan ki vini, ki te Teleko avan. Nan menm peryòd sa, la Repiblik Dominikèn te genyen yon konpayi telefonik ki t ap bay sèvis nan menm tip avèk Teleko. Yo te gen pratikman menm popilasyon an, men yo te gen mwens kliyan ke konpayi Repiblik Dominikèn nan. Ebyen, lè Repiblik Dominikèn ap fè refòm pa li a, li rive vann konpayi telefonik pa l la a yon konpayi amerikèn ki rele Verizon, li te vann ni pou 1 milya dola. Sa vle di ke gouvènman dominiken an te kolekte 1 milyon dola lefèt ke l te vann konpayi telefonik li a, li te privatize la telefoni an Repiblik Dominikèn. Ebyen, kisa k te pase lakay nou? Nèg yo demantle Teleko avan yo vann li. Nou kriminèl wi, nou di isi mesye. Nou di. Nèg yo demantle Teleko avan ke yo vann li. E Teleko vann pou mwens ke 80 milyon dola ameriken. A yon konpayi vyetnamyèn ki sou kontwòl lame vyetnamyèn pandan ke leta ayisyen kenbe 30 pousan ladan l. Mezanmi, deja, just gade building Teleko a ki sou Pon Moren an. Èske li pa vo plis ke 20 milyon dola? Digicel te konstwi pou 15, Marriott konstwi pou 45. Mentnan gade 2 building sa yo, ann fè ipotèz ke li pa ni koute sa Digicel la, li pa ni koute pri Marriott la, ebyen, ann mete l nan mitan, Teleco pou kont pa l, building nan koute pou pratikman 25 milyon dola. San konte ansanm enfrastrikti ke Teleco te posede nan tout peyi a. Nan menm peryòd sa a, Teleco te deja genyen sa n rele kab fib optik ki konekte avèk Bahamas, ki petèt potko operasyonèl. Yo estime kab fib optik sa te koute 10 a 15 milyon dola. Teleco te gen anpil lisans nan men l. Ant lisans avèk ekipman Teleco te posede, pa gen ankenn rezon pou l te vann pou mwens ke 80 milyon dola. Nèg yo sabote Teleco. pou yo ka vann li a bon mache. Ebyen, lè nèg yo al eseye tante vann APN, antretan gen ti pwoblèm, anplwaye APN yo t ap bay gwo pwoblèm, yo bagay. Men, yo pa janm manyen EDH. Rezon an senp, paske pa gen ankenn moun nan sektè prive ann Ayiti a ki te janm enterese a EDH, paske yo di EDH la se yon patat cho ki pa sòlvab e pa gen kenn moun ki pral pran l, dotanplis ke nou tout moun konnen rès istwa yo. Bagay Sogener, eksetera. Ou lè n ap vin sou sa, wi. N ap vin sou sa pou n eksplike yon ansanm de bagay ki pase. Kidonk, pa gen okenn moun ki te enterese avèk sa. Ebyen, dokiman sa a, ki li menm siyen nan ane 1994, kote ke Leslie Voltaire, ki nan CPT a la, e Ketlen Florestal, ki se minis planifikasyon nan CPT a, kote ke Marie Michelle Riry, pè a son nam ki mouri, Leslie Delatour, pè a son nam ki mouri tou, Moun sa yo, yo te monte nan lakou Pari, siyen yon dokiman ki te pratikman batistè lòbèy sa ke nou menm n ap viv jodi a la. Lòske nou wè, tande byen, gon ansanm de bagay ki k ap pase peyi Dayiti, mwen dakò e mwen sipòte kèlkeswa moun ki ap di ke fò n rann tout moun ki jodi a la k ap dirije a responsab, men Peyi pa fèt san listwa. Si w pa konn listwa peyi w, si w pa konnen sa k ap regle nan peyi w, ou pa kapab genyen solisyon. Men nan kesyon moun ap poze m, men ki enpak sa w ap pale a la genyen? Èske se sèl Ayiti ke yo te ofri refòm sa a? Pou kapab konprann pati sa a, n ap ba w randevou, si Papa Bondye kontan, mèkredi pou konprann. Paske, ofinal, se pa refòm yo an swa ki pa t kòrèk, se pa refòm yo an swa ki pa t bon, se paske nou menm dirijan ayisyen, nou pa bon. Nou toujou chwazi sa ki pa bon yo pou n fè. Bon, èske n kapab, m te toujou di n ap pran, n ap pran, n ap pran de twa kesyon. Ban n gade pou m wè e si n ka afiche e m te prepare kesyonè yo la. Si m pa jwenn kesyon, si m pa jwenn kesyonè a la, n ap chire. Ok, m te prepare de twa kesyon la pou moun yo, pa bliye nou genyen youn nan sponsò nou ki te dakò ba nou yon biyè davyon sou Sunrise e nou kapab itilize li. E ban m gade m wè, m te gen kesyonè m la, m ta swete ke si kesyonè a pa la, m ap oblije pase lòt jou m pa t bay kesyon, ban m wè se la. E piske jodi a n ap pale ap pale istwa, e ban m afiche nimewo a pou moun ki sa enterese yo kapab rele nan nimewo sila pou yo kapab patisipe avèk nou. Ban m wè si telefòn nan prè nan men m pou m kapab reponn apèl yo. Ok. Moun sa enterese, nou gen, n ap kite anviwon 10 minit pou kesyon yo. E ban m met telefòn nan sou sonri pou l kapab resevwa apèl yo. Ok, nimewo a se 48 96 16 22. E nou menm k ap tande sou nenpòt diferan platfòm, nou kapab rele, nou ap genyen e de pri, yon pri ki alechan, ekivalan de yon biyè ale retou e sou Sunrise, Port-au-Prince, Okay, ok. Ok. Moun sa rele dirèk, men si w te rele sou WhatsApp, li te ka pi bon. Ok. Kòman w ye? Kòman w ye? E ki kote w ap tande show a? M ap tande show a Delma. W ap tande show a Delma. M gen yon ti kesyon fasil pou ou Delma. Se kòman w rele? Se Joseph Penège. Joseph Penège, ou konn Ayiti, pa vre? Wi. Ok, èske ou ka ban m montay ki pi wo an Ayiti a? E montay ki? Ban m non montay ki pi wo an Ayiti. Èske se Mòn Kabrit, Mòn Lasèl oubyen Mòn Sen Nikola? Mòn Lasèl. Bon bagay. Ok. Ban m chache, ban m chache yon lòt ti kesyon pou ou. Ehe. Ki prezidan ayisyen ki te fè 2 manda? Jean-Claude Duvalier, Paul Eugène Magloire, René Préval. René Préval. Ok. Kòman ou rele espas teritoryal Ayiti avèk Repiblik Dominikèn nan? M p ap ba w non sa, men ou menm w ap di l pou kò w. Espas, Hein? Espas teritoryal, fwontyè, fwontyè terès. Non, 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 non. Ayiti sou yon il, gen Ayiti, gen Repiblik Dominikèn, e kòman yo rele, kòman yo rele espas sa? Ah, ok, lil Kiskeya, l'île d'Haïti. Hein? Espas la, lil Kiskeya. Kiskeya, men m t ap di pito, ou reponn de kesyon sa, pa vre, si yo rele l pito Hispaniola, e se li menm ke ni Ayisyen, ni Dominiken toujou dakò. Ou gen de kesyon, m ap envite w voye non w pa WhatsApp pou n kapab anrejistre l, paske. Se Joseph Tenège, se Joseph Tenège, se sa se yon lòt nimewo m itilize. Joseph, ah, Joseph, ou genlè se ou k ap genyen? E n ap raple w ke Joseph te reponn yon kesyon dènyèman, m te fè yon erè. E m te fè yon erè nan repons la, misye te reponn kesyon an. So, misye genyen pratikman, li te fè 7 repons dènyèman, plis li 3 deja. E Joseph devan la a pratikman 12 pwen pa rapò avèk lòt moun yo. N ap bay kèlke minit ankò, e si pa genyen moun, n ap fè kou do a pou n ale. E n ap raple nou, e cho sa, li menm, li vini, e gras avèk yon ansanm de patenè, e East Florida Premium Medical Care, Woulib, avèk konpayi ki rele Sunrise, ki pèmèt ke Ayisyen konekte avèk lemond. E gon moun la ki gen lè sa, se Paris, mwen la, ok. Ok, w ap bese, w ap bese, w ap bese ekipman ke w ap tande a. Monchè, m pral poze yon ti kesyon la, se ki kote w ap tande avan m poze w kesyon an? Mwen jis an Ewòp la, wi. Ah, bon, monchè, mèsi anpil. Nan lè sa la, je w klè pou w ap tande, pou w ap tande show a. Sa k rive, m toujou tande show a, menm si li ta bò kote pa m, m toujou tande. Ok, ok, monchè, monchè, sa fè n plezi. E paske m renmen, m renmen kesyon ekonomi avèk istwa. Ok. Se sa k fè. Trè byen, trè byen. Mentnan, yon ti kesyon. E ki powèm Oswald Durand te ekri e ki fè non misye rete nan listwa kòm youn nan gwo powèt ayisyen? Oswald Durand, wouyy! Kesyon an gen ti dan, wi. Eh? Ah, mwen, non, ti kesyon fasil li ye. Oswald Durand, ah. Oswald Durand. Bon, m vrèman pa sonje non powèm nan, non, li echape m. Ah ben, n ap pran yon lòt moun e m pral bay repons la pandan n ap tande la. Ou ka retounen rele ankò. E powèm Oswald Durand, powèm Oswald Durand, talè, talè oditè, powèm Oswald Durand te fè a, se Choukoun. Hein, Choukoun ki li menm ki se, ki se youn nan powèm ke nou aprann lekòl. E, ok, oditè, ki kote w ap tande? M ap tande depi Okay. Okay, se nou, nou sòti Dèlma, rive Pari, nou tonbe Okay. Ok, èske m ka jwenn yon ti kesyon pou nèg, pou Okay sa la? Ban m yon ti kesyon fasil. E ban mwen 3 jwè nan seleksyon nasyonal la k ap jwe demen. M pa tande non. Ban m 3 jwè, ban m 3 jwè nan seleksyon nasyonal la k ap jwe demen. Non konplè yo. E m panse ke pou seleksyon nasyonal, gen, pou seleksyon nasyonal, gen Johnny Placide, gen Johnny Placide. Epi, n ap gen Alexandre Pierre. Ou kwè Alexandre Pierre nan seleksyon an? N ap gen, n ap gen, n ap gen Johnny, n ap gen, Oh, oh. Ah, n ap gen. Ou tonbe, ou tonbe. Alfo, ah. Ok, bon, lòt chans. Bon, chans. M ap ba w dwa pou genyen. Moun sa yo ka rete pou reponn talè. M ap ba w dwa pou genyen. Ban mwen non yon prezidan ayisyen ki sòti Okay. Monchè. Alo? Ou tande m? Alo? Alo, wi? Wi, mwen mande w ban mwen non, ban m non yon prezidan ayisyen ki sòti Okay. Jean Bertrand Aristide. Okay mwen di w. Ou tonbe. Ou tonbe. Okay, se Jean. Ann ale, ou imajine w ke w poze yon nèg Okay kesyon, bon, yon prezidan ayisyen ki sòti Okay, misye di w Jean Bertrand Aristide. Aristide pa moun Okay, Aristide sòti nan sid, li sòti nan Pò Sali. Mwen gen yon sitwayen k ap pale a, se, alo? Sa e dènye oditè ki n ap pran. Ɛhɛn. Wi, alo, bonswa. Bonswa, bonswa. Kote w ap tande nou? Ah, m ap tande w la Montréal. Bon, dabò, m rele w, m felisite w pou emisyon an. Monchè, m vrèman renmen emisyon an. M t ap tande w la, m di ban m rele. Bon bagay, bon bagay, bon bagay. Ok, e ou sòti ou Montréal, men moun ki bò w ye nan Ayiti? Ah, m ka di Pòtoprens, Tigwav. Pòtoprens, Tigwav. M ap tou ba w yon kesyon la sou Tigwav. Ki prezidan ayisyen ki sòti Tigwav? Ah, Faustin Soulouque. Ok. E answit, m pral ba w 3 non prezidan la. Di m kiyès ladan yo. Ah non, sa ap twò fasil pou ou. Hein? M pral ba w sa pi fasil la. Ban mwen 5 jwè seleksyon ayisyèn nan ki gen pou l afwonte Honduras demen. Bon, nou gen Duckens Nazon, nou gen Frandy Pierrot, nou gen Johnny Placide, nou gen Denley Jean Baptiste, nou genyen, oh, ah, talè, m di w, Duckens Nazon, W ap chache? Frandy Pierrot. M ap chache. Men m genyen, oh, bon, bon. Non, ou genyen, ou genyen, ou genyen. Bon, non konplè oubyen? Non, non, nou pa bezwen, nou pa bezwen, nou pa bezwen non konplè yo, paske la. Menm se yon fanatik, wi. Hein? Non, men ou fè 2 pwen, men fanatik an tou bay, kisa, kòman ou panse match la ap fini demen? Bon, m panse n ap bat, wi. Hein? N ap bat, men m pa konn si n ap kalifye, men n ap bat. Non, men si n bat, nou gen anpil chans pou n kalifye. Enben, se sa m di w, wi, men kòm sa depan de lòt match la, rezilta lòt match la, men m panse ke n ap bat. Paske, dènyèman, jan m te wè ekip la, ya, m on ti jan, bon, m konfyan. Antouka, youn nan bagay ke m reyalize, chak fwa n konfyan e lè sa bagay yo pase mal, mwen menm, m ap kenbe konfyans mwen an. Monchè, non, m dakò avè w, wi, men sa k pase, m pral di w sa k pase, mwen te gad match Costa Rica a, paske pou match, bon, e pwendvi pa m, wi, pou match nou te pèdi dènyèman fas a Honduras la, se ke non sèlman m gen enpresyon ke nou te minimize Honduras, nou te fè yon erè petèt, m pa konnen, epi nou gen de bon jwè, paske nou gen yon jwè la, e, bon, m bliye non l talè a, e, ah, sa k ap jwe nan Angletè la, wi. Epi, m te fè yon bèl pèfòmans. Malerezman, m te te an bès nan match Honduras la. M pa konn si w te swiv sa. Paske lè misye anfòm, ekip la kòrèk. Epi nou te manke jwè a tou, Marcus Collins. Collins. Nan match Honduras. Wi, epi m gen enpresyon nouvo jwè. Paske se youn nan bagay nou petèt nou pa teni kont nan match Honduras la. Nouvo moun, paske misye toujou okipe pòs la. Lòt, paske kòm misye se li bay bon rezilta, yo pa, yo genlè pa janm eseye yon lòt moun nan plas misye a. Ok. Epi moun antrenè la al eseye a, monchè, li te vrèman pa t enteresan ditou nan match la. Antouka, Ekip nou an te dezekilibre nèt. Antouka, n ap ba nou randevou demen pou moun ki rele yo la. Demen, m panse ke n ap fè yon bagay ki plizoumwen espesyal pou ke nou enjoy nou e n ap eseye wè si n kapab vini avèk de pri tou k pèmèt ke e de pri dirèk, li p ap lye avèk kesyon bagay pri pa mwa non, men n ap pran randevou demen e pou moun k ap rele yo, n ap pran randevou demen. Match la, a kilè match la ankò? M ap wè si w branche. Bon, m pa gade, m pa 8 è. M pa gade lè match la vrèman non. Antouka, n ap eseye live, n ap eseye live demen paske. Bon, de tout fason, mwen menm, m ap gade l kanmenm epi jan m di w la mwen m konfyan. M panse n ap genyen, men m pa ka di w si n ap kalifye, men n ap genyen. Trè byen, bon bagay. Voye non w avèk prenon w pou mwen. Dakò, pa. Ok, m panse se dènye moun n ap pran. Ban mwen fè yon ti pwonostik. Ok? Ban m fè yon ti pwonostik, e pwonostik sa pou mwen l ap enteresan Paske mwen menm poste l sou paj mwen. E ban m wè si m ka afiche l pou moun. E se sou sa se sou pwen sa ke m ap fini, paske Grantèk Ayisyen, e li pa ka, e kèlkeswa sa n anvi pale la, nou met tout bagay sou poz. Apati de aswè a, nou met tout bagay sou poz, nou met politik sou poz, nou mete tout bagay sou poz nèt. Ban m eseye afiche pou nou e pou yon ti pwonostik ke mwen jwenn sou sit CONCACAF la. Ok, n ap gade la ansanm avè m. E ok, selon CONCACAF, ok, selon CONCACAF, ban m agrandi l pou nou pi byen, pou n kapab li, e selon CONCACAF, ok, Ayiti avèk Honduras se 2 peyi ki pi byen plase pou kalifye pou Koup du Mond 2026 la nan gwoup C a. Tou lè 2 ekip sa yo gen 8 pwen. Men premye senaryo ke CONCACAF bay. E senaryo sila, li ekstrèmeman enpòtan paske li teni kont de sa n rele règ ke FIFA avèk CONCACAF aplike nan kad Koup du Mond sila. Premye senaryo a, ok, Honduras ap kalifye si li genyen match li a, epi Ayiti pèdi. Sa vle di ke si Honduras bat, Ayiti pèdi, Honduras kalifye. Dwat. Dezyèm senaryo a, si Ayiti avèk Honduras yo tou lè 2 fè match nul, ebyen Honduras ap pase sou nou, paske diferans gòl Honduras pi bon ke nou menm. Twazyèm senaryo a, e se la a k pi enteresan pou nou, paske nèg yo ban nou 2 premye senaryo yo ki sanble avèk bagay ke nou menm ki pa t bon, nou menm nou poko nan bagay konsa. Twazyèm senaryo a, Ayiti ap kalifye si li bat match devan Nikaragwa, ke mwen menm mwen sipoze ki ap fèt kanmenm, e Honduras fè minimòm match nul. Swa l fè match nul oubyen l pèdi. Sa vle di ke si Honduras fè match nul, Ayiti bat, Ayiti kalifye. E twazyèm senaryo a, Ayiti ap kalifye si Ayiti bat e Honduras fè match nul oswa li pèdi. Senaryo 4 la, si tou lè 2 ekip yo genyen. Tande byen, e sa l ekstrèmeman enpòtan. Mwen di nou ke se sou sit CONCACAF la ke m pran l. Si tou lè 2 ekip yo genyen, Ayiti ap kalifye sou li, e si li egal ouswa depase Honduras nan diferans gòl. Ok? Sa vle di ke, depandamman de skò a, si Ayiti li menm fè plis gòl nan match Nikaragwa a, ki vin fè gòl diferans yo vini bagay, vini chanje, Ayiti kapab kalifye. E twazyèm nan, se ke Costa Rica still gen chans li toujou, Costa Rica kapab kalifye si tout fwa ke li bat Honduras epi Ayiti pèdi. Sa vle di ke Costa Rica ap vin pase pratikman sou tèt yo tout, paske l ap vin avèk, l ap vin avèk, m kwè, li gen 7 pwen, l ap vin a 10 pwen. Ayiti li menm, l ap rete nan nivo li ye a. E Honduras ap rete nan nivo li ye a, e Nicaragua ap monte. Anfèt, senaryo la, nou gen 2 senaryo sou 5, e selon anpil ekspè, yo di ke Ayiti gen pratikman 65 pousan chans pou li menm kalifye. Ok. Antouka, nou lage Jasmin ou Larose ou di sa w renmen nan dokiman an, se paske nan premye fraz la ki di ke desizyon yo pral favorize ekspòtasyon epi pi ba liberalizasyon an ki li menm prale, ki pral fèt. Donk, kontrè premye fraz la konplètman. Sa fè mal. Ebyen, se konsa l ye malerezman, e Jasmin, E se sa k fè ke li enteresan pou n chache dirijan e de moun ki yo menm konnen e kòman peyi dirije pou n pa ba yo y al negosye pou nou. Antouka, ann lage cha a, n ap pran randevou demen pou n kapab pale foutbòl. Cho sa vin jwenn ou gras a East Florida Premium Medical Care ki tabli nan vil Tamarack, 7421 North University Drive, Suite 301, kote ke w ka jwenn yon ansanm de swen paske w ap gade biwo mesye sa yo se youn nan pi gwo klinik ki fè ki bay sante nan Florida. E si w ta renmen pèdi pwa, ou kapab pran randevou avèk Doktè Noël e l ap etabli yon plan pou ou ki pou pèmèt ke ou jere pwa w, paske pwa w vle di sante. E Doktè Noël prè pou li jere sa pou ou. Vin jwenn ou egalman gras a ansanm de lòt patnè, notamman Sunrise. Sunrise ki se konpayi, inik konpayi jodi a la ki an Ayiti ki pèmèt ke nou konekte avèk lemond. Gen vòl ki ale sou Kap Ayisyen e ki konekte Panama, e gen de vòl ki ale sou Miami, gen de vòl espesyal k ap fèt sou Brezil, e si toutfwa gen kago k ap sòti Pòtoprens, kay Kap Ayisyen, Sunrise prè pou l jere sila pou ou. Sunrise se inik konpayi ki konekte Ayiti jodi a avèk lemond. E cho sa vini, li vini gras a Woulib, ki se konpayi ayisyèn ki vini avèk yon aplikasyon pou kapab konekte moun ki bezwen sèvis taksi avèk moun ki genyen machin. Pa bliye, ou kapab toujou like, pataje e abòne ak.